Pásame la juca, que el coro ya está prendido. Las mujeres andan sin marido. Salut tout moun, byenvini pou yon nouvo video sou chanèl YouTube la. Jan nou konnen l deja, chanèl sa a toujou pote bon enfòmasyon pou nou sou tout atis ki chante an espanyòl yo. Ebyen jodi a m vin pale nou de yon atis k ap krache dife nan trap latino a. Anvan m antre nan video a, m ap voye yon gwo bout salitasyon pou chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la. Pa bliye ou menm si w pase sou chanèl sa pou premye fwa, abòne pou w ka toujou gen tout notifikasyon yo chak lè m lage yon nouvo video. M pap di plis ke sa, ann al nan video a. Kiyès ki Bad Bunny an? Vrè non mesye sa se Benito Antonio Martinez Ocasio, men yo plis rekonèt li sou non Bad Bunny. Misye fèt le 10 mas 1994, San Juan, Pòto Riko. Lè Bad Bunny te piti, li te gen move karaktè. Se poutèt sa yo te ba l yon ti sinon ki rele El Conejo Malo, an kreyòl ki sinifi yon vye lapen. Lè Bad Bunny te gen 5 an, li te vle devni yon atis. Men lè l vin gen 13 an, li te kòmanse ap ekri e pwodui mizik li pou kò l. Li te kòmanse ap byen pwodui. Li te vin wè fòk li bay tèt li yon non kòm yon atis. Li te vin chwazi Conejo Malo, an anglè ki sinifi Bad Bunny. Bad Bunny fè premye hit li an 2016 ak yon mizik ki titre Diles. Menm 2016 sa, Bad Bunny siyen yon kontra ak yon lebèl ki rele Hades Music. Apre kontra sa, lavi Bad Bunny chanje konplètman. Li kòmanse ap pwodui mizik lage sou mache a, anpil gwo atis kòmanse ap mande l feat e l kòmanse ap fè lajan. Bad Bunny fè vant sinyati premye albòm ni jou dimanch ki te 23 desanm 2018 la. Tit albòm nan se te Por Siempre. Albòm sa te gen 15 mizik sou li, nan 15 mizik la, Bad Bunny fè sèlman 3 kolaborasyon, Drake te sou albòm nan ak de twa lòt atis ankò. Nan tout atis ki fè hit nan trap latino a, pou le moman an, Bad Bunny se youn nan atis ki pi jèn nan mouvman. Ak ti kal tan sa Bad Bunny gen nan mouvman an, pou mwen menm, mwen wè Bad Bunny fè anpil bagay. E gen anpil moun tou ki konsidere misye kòm chèf trap latino a pou sa l fè nan mouvman an. Yon lòt kote, Bad Bunny toujou ap jwenn anpil kritik nan men anpil fanatik, paske depi misye nan yon videyo oubyen li nan lari, ou toujou wè zong ni awoze. Anpil moun panse mal de li, Bad Bunny toujou di depi yon moun pa renmen l jan l ye a, li pa ba l regle anyen pou li, l ap viv jan l ye a. Fò m di nou, non Bad Bunny antre nan lis moun ki gen anpil kòb yo nan mouvman an. Pou chak konsè Bad Bunny, li touche 100 000 dola. Nan moman m ap pale la, Bad Bunny pa gen madanm, li pa gen pitit. Bad Bunny di l poko prè pou madanm ak pitit, paske l s on nèg ki renmen plezi, li renmen pase tan l ak zanmi l. Deja, Bad Bunny s on gaspiyè. Si se pou zanmi fi, hou! Chkè! Bad Bunny gen anpil. E Bad Bunny renmen lè l gen anpil rad ak anpil tenis. Koulè prefere Bad Bunny se jòn ak woz. Sa k rele linèt la menm, Bad Bunny pa ka viv san linèt. Bad Bunny te gon tounaj li ta pral fè, li te vwayaje ansanm avèk yon ti valiz ki te genyen 99 linèt ladan l plis sa li te gen nan vizaj li a. Lè Bad Bunny potko fè hit, li pa t gen ase mwayen pou l te pouse tèt li al pi devan. Men san ezite, Bad Bunny te deside al travay nan makèt pou l te ka fè kòb. Men jou ki te 11 avril 2016 la, Bad Bunny te vin arive kite travay la paske li te vle plis konsantre l sou afè mizik la. Kounya, Bad Bunny gen lajan, li di fòk li jwi lavi l jan l vle a. Se sa k fè li poko bezwen madanm ak pitit paske li s on nèg ki renmen plezi e l renmen dòmi deyò. Nou rive nan fen videyo a, please fè videyo sa rive jwenn plis moun. Abòne pou pa pèdi okenn videyo, paske m gen pou m fè yon lòt videyo sou dosye Bad Bunny, paske gen anpil moun ki panse misye nan dyab e yo di misye se masisi. Mwen gen pou m vin pwouve nou nan yon videyo si Bad Bunny nan dyab vre oubyen si l masisi. Pa bliye abòne pou pa pèdi videyo sa e di m tou nan kòmantè yo èske nou ta renmen jwenn yon videyo konsa. Pataje videyo sa fè l rive jwenn plis moun. M ap tann nou nan kòmantè yo. Pataje ide pa nou ansanm avè m. Di m sa nou wè videyo a manke e di m sa nou wè m ta sipoze pote kòm chanjman lè m ap fè videyo. Ou menm ki s on vrè fanatik, si w gon atis ou renmen anpil, ou ta renmen gen enfòmasyon de li, di m sa nan kòmantè epi m ap pote bon nouvèl pou ou. M renmen nou anpil, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Like, comment, abòne, pataje.